Bon, timoun yo al lekòl la maten an la, fò m ale prepare yon ti manje pou yo la maten an, paske m te fè yon bagay pou yo. M gen 3 pitit, men se 2 wi, men lòt la k pral lekòl la, li pa desann li enterese avè m. M pral prepare yon ti bagay pou yo, pou m ka. Oh, sista! Kòman w ye la? Oh, vye sè m nan? Kòman w ye? Mwen byen. Ann antre non. Yo byen. Kijan l bèl, kijan l fre, chita non, chita, chita, chita non, ale. Chita non, ale. Pa pran anyen la, mwen pral prepare manje pou timoun al lekòl yo, mwen pral prepare manje pou yo, pa pran anyen, pa swaf. Si w ban m yon ti dlo, m ap tann ou, ou konnen. Ebyen, m pral veye yon ti dlo pou ou, paske fò m ba w yon bagay, depi lontan m pa wè w, ou konprann. W ap fè jounen avè m? Konnen, nou p ap rete twòp, non. Oh. Depi lontan m pa wè w, sè m. Kòm jodi samdi. M ap prepare manje pou timoun yo ap manje avè m. Sa fè byen menm, sè m. Ah, ou konnen. Ou konn bagay yo, ou konn nou ap viv nan yon peyi tèt anba. Ou byen fre, ou byen bèl wi. Oh, e poutan sa mwen fout bèl wi. Sa w di m la, ou bon ti mennaj sè m, ou twò fre. Non, m pa gen mennaj. Oh, a ki yon sè m fre? Oh, ou pa fin granmoun? Granmoun. Hey. Gen la madanm. M gen plizyè semèn nan Pòtoprens. Ou konnen nan Pòtoprens nou pa gen manman, nou pa gen papa, nou pa gen fanmi. Nou pa rete konsa non, chak jou pou nou vin chita nan anndan yon kay. Bagay yo di. Tout sa nou fè, nou met kò nou deyò al depoze CV yo pa janm rele nou. Wouyy, pitit bagay yo tèlman di, sa w panse? Bagay yo di se vre men se nou ki pou debouye nou pou konn jan pou nou debouye nou pa ka rete konsa. De tout fason ann rele Wouz pou nou mete l okouran pou nou ka konn kisa n ap fè, nou pa ka ret konsa la menm non. Men ok. Wouz! Hey, sa k gen la medam? Poze. M pa nan lari ou menm. Kiyès k rele Wouz Wouz la menm? Dadou la kounye a ou pa konn non? M pa t konnen non. Non chanje kounye a di m non. Djoulika. Oh se sa manman ap rele la. Kounye a la nou Pòtoprens la nou gentan chanje la. Pitit sa w te panse? Hey! M fin granmoun. M tèlman fin granmoun, bon menm timoun yo ap joure m granmoun. Sè m, m gen yon ti zanmi m la k bezwen yon mennaj m ap lage l nan. Ou pa granmoun la? Non. Ou pa granmoun sè m, ou pa granmoun. M granmoun, m pa bezwen mennaj. Kòman timoun yo ye menm? Yo, ou konnen yo anfòm, y ap fè m pale anpil. Ok, ok. E ou menm? Ah, pa m yo pa bon menm non. Gen de, ou konnen twa, youn pa vle al lekòl e m pa menm enterese avè l tou. Kòman l pa vle al lekòl la? Ou menm ki pa enterese oubyen? Li pa vle al lekòl pa sou sa. M tou pa e bon m pa gaspiye kòb mwen pou granmesi, ou konprann? Pita piga l pi tris pou ou. Li pa menm gen papa sè m, li pa menm gen papa, li pa menm ba yon goud pou li. Sa ki gen papa yo se yo m pouse al lekòl, ou konprann? Wo, li pa bon pou ou non. L bon. W ap fè lòt la rayi lòt yo. Ou pa konprann? Kite mele m sè m. Non, li pa bon pou ou. Sa k pa lekòl la, l ap pwòpte kay la. Peyi a deja pa bon, peyi a deja pa bon e menm jan l gen dwa rive deyò a l al antre nan yon baz ou pa konnen, li etèn souf ou, ou pa janm konnen. Mwen kwè l ap fè sa, l pa gen nanm pou bagay sa yo. Li pa gen Tèlman renmen frit, ou konn menm ni Pòtoprens pou t ap frite, depi maten nou bezwen nou pa ka jwenn ou. Pitit pa se mwen serye wi, chita mwen nan la di w ap frite. Ou p ap vin gate nou la non. Mwen pa sa m te bezwen. Moun konn gate moun. M te bezwen wi. Ou konnen tann dat nou Pòtoprens. Nou esen kare pou sa la, wi se ou k ap mache k ap frite nan Pòtoprens nou menm nou bezwen fon ti aktivite, sa w panse si n ta fè yon ti biznis an atandan? Biznis? Ki pawòl biznis? Ou pa fè lari a, ou pa branche? Mwen ou kwè ou konn lari a, ou pou di m sa k gen nan lari a, m pa konnen jiskaprezan. Pitit, bagay la se krèy. Moun nan kite pou nan krèy, epi tout bagay ap posib. Avè biznis. Sa w ap di la, kòman krèy la? Krèy. Ban m yon ti bagay, talè, talè, e, kisa k krèy la? Ann ale w ap wè sa k krèy. Non, m pa ka, m pa ka al nan yon bagay san m pa konn, w ap jis di m kisa k krèy la pou mwen. Eseye pou w wè epi w ap konn sa k krèy la. Non, m ta renmen pou m bay yon ti enfòmasyon de sa k krèy la, m di w. Yon bagay ki trè dous pitit. W ap antre kòb chak jou. E vre. Wè biznis la, afè biznis la voye sa yon lòt kote. Wè krèy. M pa ladan non mwen menm. Ou pa ladan? Wè kijan m ye? Krèy ki mennen m la pitit. Zafè nou. Si wè sa ou pa nan krèy ou poukont ou, nou pa nan krèy. Nou pa t mete nan bagay sa yo, ou p ap vin gate nou la. Moun pa konn gate moun. Bagay la se krèy li ye. Si nou pa dakò, m p ap ka fè anyen pou nou. Mwen menm kite m nan krèy mwen. E sa, e sa manman krèy. Anben di nou, di nou non, kilè w kòmanse entegre nou nan krèy la la? Kòman nou ye timoun mwen yo? Nou la wi manmi. Mete bagay manje pou nou, li ka manje? Manje la, m pa renmen manje a. Li manje manmi. Paske pa gen sòs la? Konnen sa, ou menm toujou renmen gwo bagay, pitit, men konnen pafwa lavi a pa ofri w gwo bagay, ou konprann? Lè w jwenn li blanch ou pran l, lè w jwenn li an sòs ou pran l, lè w jwenn li whatever w jwenn li ou pran l, ou konprann? O wi, m konnen sa, man. E m wè Benson pa vini depi maten, sa w fè manje a, l pa janm vini, man. M pral rele l la wi. Benson nan ya ye wi, o l ap. Menm si sa man, fò w rele aprè l, paske Benson pa ka ret la nan lari a, li. Ban m di w yon bagay, Benson gen papa pa l, li petèt gen manman papa l, li vagabon. Li menm gen papa pa l moustach, e konsa bagay la ye. Nou pa nou menm koulè, li menm li diferan de nou. Sa gen nan lopital deboukante. Ke m rele l, ke m rele l. Benson! Manmi! Jwenn mwen non Dexter. Avan m pase m jwenn li nan yon staff ti mesye m nan. L ap bwè kleren. Chwal mwen yo anvan m sòti pase ok. E pa m pa jwenn yo. Elèv lekòl yo chawa mesye. Yo fon aksyon avè m pa renmen l non. Yo konn edikasyon. Men papa sa ou kenbe menm di konsa. Enyen pou ka chabè. Wi se kiyès wi. Silvouplè. Pitit. Hey! Kòman menm pitit? Chita, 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 chita. Dat m pa wè w. M pa wè w lekòl la menm menm non pitit. M pa vin lekòl. Sa w vle menm? An kounye pitit m la m poze m. Pa di m non, ban m sa k pase lekòl la non. Oh pitit, avwe gon goumen lekòl sa pitit. Pitit sa e pa pou lòt bagay pou nonm. Ou konnen sèl sa yo fè pitit. Sèl sa. Ou konnen ti gason, ti gason k nan NS 3 a. Ou konn wè l. Kounya la a, ti dam ki nan klas nou an, kounya li genlè renmen misye, poutan misye menm gon lòt fanm nan menm klas la ankò. Kounya li menm menm, l al koze ansanm avèk misye. Mache! On bout sak sou do l, menm lasèt tenis la l pa mare. M pa konn poukisa m te mete w lekòl wi. Mwen, m ap boude bouch ou sou men, m ap foure w sèl kout sak la. Bon papa, sa bon w ap bat mwen nan lari a? Kounya la papa, e sanse m pa gen, genlè m pa gen fanmi nan peyi a. M gen fanmi m yo nan mòn nan la, m gen tonton Mayan, m pa janm wè moun sa yo vin lakay mwen. Peyi lòk, yo pa janm mande w sa gen pou vann kounya la bon. Men sanse viza m fini, m pa konnen kijan m pral fè m al renouvle li, e avan m deplase fò m ta wè fanmi sa yo. Ebyen papa ki non mache sa rele? Sa rele mache kwadèboukè. Mache non. Lè w byen gade, m pa ka kouri fè bagay yo pou sa, paske ton Ayan te di m li gen pou l antre isi, men m pa ka konn kilè, si se avan Pak la ke l ap vini, e l t ap fè m byen. Men m ta byen pran nouvèl fanmi yo. Okontrè, mwen pa konn sa l devni lòt bò a. Men okontrè, menm lè gen bagay yo vini la, m ta eseye rele l, bon m pa gen kontak li, genlè se yon telefòn pou m ba li, si m ta jwenn li. Alèz wi men monchè wi sa w konnen pou yo nou vin e di mesye sa yo menm de globos yo ye se nou di avèm lè yo tap vire se yo e ou pa posib ou pa gen leve yo bèl medam ki avèw men nèg sa yo yo pou kont yo e yo gen bagay nan men yo la m ta vle pou lage la gade de medam ki mennen yo men nou kounya pwogram nan kòman kòman wap jere sa. Bon, mwen di sa pa yon pwoblèm. Ou konnen sa e ti, sa e ti bagay li ye. Ah bon, bon, bon. Pa bay nèg yo espwa pou granmesi non, lè lè a rive, epi ou tande yo pa vini, oubyen ou tande moun yo di konsa, oh, yo pa t konnen, bagay. Kisa ou pale di nou? Ou pa konn kiyès ki gen nan men yo? Non, men ou konn kiyès ki gen men, nèg yo pa konn kiyès ki gen nan men. M di w m ap jere sa pou ou, pa gen pwoblèm. Men, ki ba chalè, men. Epi ou pa fè konesans avè yo, men pou konn non yo, pou. Depi hey, sa ki gen, kòman nou la, sa ki gen la. Depi hey, ou wè, an bèt. Konn bagay sa yo. Kote w pa nan kay sa? Ou pa wè tande bagay sa, ou pa tande bagay sa. Pull up an bèt, ou tande bagay sa, manmi. Pa fè m ri, manmi. Pull up an bèt, ou wè. An m ap ti bè, manmi. Ou wè, nou koule gwòg, nou pran met bagay, pran met ti prestans nou, manmi, nan lari an. Ki sa diferan konsa, pitit? Kòman diferan, manmi? Mwen m tande pale de pull up an bèt, manmi. Benson, kòman w pale avèk manmi la? Pale manmi an bèt, mwen pull up an bèt, mwen tande pale de pull up an bèt. E mwen ki envante l, pa mwen ki envante l. Mwen Dexter men mwen. W ap pale avèk Dexter parèy ou, manmi pa Dexter. M ta byen renmen manmi Dexter, ou konprann? Manmi ap pull up an bèt, men sa m di. Yo, fò yo gon si, bat gon jan pou yo nan lari a, nan kay la, men fò Gon jan mèt la. Ah, monchè. Chak moun gen jan pa yo, jan pa mwen, gen jan pa mwen, mwen ka kont mwen mèt la. Yo, fò yo gon jan pou yo fè, e sa m di. Ban m pale avè nou ankò, ok, ke de sijè sa tonbe. Mwen ta renmen fè yon ti pale avè nou, kòm mwen wè nou prèske fini lekòl. M ta renmen konnen kisa nou pral nou vle aprann lè nou fini. Kisa nou vle aprann? Oh, mwen, m ap aprann yon bon bagay mwen. M ap aprann yon bon bagay lè m tèmine. Kisa w pral aprann? Mwen menm, mwen devan de wout sa a, mwen menm dèyè. Paske ban m nan pi gwo, sa m pral aprann nan pi gwo, ou konprann? E mwen pral leve fanmi an, m pral fè non fanmi an site lwen nan lemonn, ou konprann? Medam yo gen bagay nan men yo. Pa gen pwoblèm. E kòm tout sa deja, ou konnen sa pral ye. Non, men fò m sètifye nèg yo ap jwenn moun yo bezwen an, yo alèz. Non, pa di w manti la. Oh, sa w pale la menm. Bon bagay nèt wi frè. Mwen, m di w bon bagay. Bon bagay, monchè, orijinal tankou monchè men. Bon bagay frè. Sa vle di bout bagay k ap vini. Men, enben, kilè n ap pran randevou a, mesye? N ap, n ap. Non, n pou chita pale, mesye. Aprè, n ap rele. Enben, wi, nou pou rele m pou nou di m epi m ap mennen nou. Se paske nou pran yon fanm. Sa vle di sou. Fòn machin nan. Non, men sou machin nan, sou gri a. Gri a, mwen se sou li, papa. Oh, jan lòm nan la, rete. Rete. Eben, gwo koze, wi. Ou kwè se yon jèn papa. Eben, antouka, mesye, mwen, nenpòt sa nou pran, pa pase nou. Mwen menm, manmi, se enfimyè m ap aprann. Manmi, mwen menm. Sa ou konn devan sa m pral aprann nan, manmi? Nòmalman, manman, m vrèman renmen doktè a. M pral nan medsin nan. Sa e bon bagay. Bon bagay pa sa m pral di la, sa m pral di la pap bon mwen menm. Oh, sa m pral aprann mwen. Dexter m pral ye manmi, pou mwen n ap pull up nan lari an bèk, pli pli pli, hey! Mwen te pale de bagay sa manmi.